Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Non pa m se Koyela Woodley. Kòm nou wè l deja, li ekri anba non chanèl la. Eskize m, jodi an Love pa la, Love pa la, mank de tan fè Love pa la paske se premye videyo m jodi an, premye videyo nou jodi an. E nou te di sa tou, nou te di lè, nou te di sa. Nou te di ke premye videyo nou se ansanm pou nou te fè l, men kòm li pa la jodi an, na eskize nou, kòm li pa la, mank de tan fè l pa la, m di waw, m tèlman anvi jodi an fè nou konn remèd sa, m di ke waw, fòk mwen fè videyo sa kanmenm. Ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, pa bliye abòne. Epi pataje, like, kite yon kòmantè chak fwa ke nou menm nou fè yon videyo, ou kite yon kòmantè pou di ke kisa ke ou, ki bagay ou manke sezi nan sa nou menm nou di yo. Ou tande? Nan sa nou di yo, ki bagay ou manke sezi. Epi tou pa bliye al sou ti klòch la. Lè w rive sou ti klòch la, si l make tout, w ap peze tout. Si l make todos an español, w ap peze todos. Konsa tout videyo n lage w ap jwenn tout nèt. Jodi an nou pral pale w de, men towo a. Dlo oksijene. Dlo oksijene? Pa vre? Ou menm ou te konn dlo oksijene bon pou zòrèy lè w malad nan zòrèy. Epi li bon tou, ou te konnen l bon tou pou lè w, kòman m ka di sa, lè w blese. Pa vre? Ebyen, mwen pral eksplike w dlo, mwen pral eksplike w 5 nan plis ke 25 pwoblèm ke dlo oksijene ka rezoud lan, m pral eksplike w 5 ladan l. Pou ki rezon m pral eksplike w 5? Paske ou konnen fòk nou limite bagay yo, nou pa ka fè videyo ki twò long. Men si w bezwen konn plis, rete abòne a chanèl sa. Paske chanèl sa li gen vlog, li gen prank, li gen sante, li gen komedi, e gen lòt bagay k ap vini ankò. Gen lòt bagay k ap vini ankò. Premyèman, dlo oksijene bon pou blanchi dan. Sa vle di pou retire kari dantè. Dezyèmman, li bon pou bakteri. Twazyèmman, li bon pou bouton nan figi. Men li, men djaz. Gade l byen, dlo oksijene, tout Ayisyen konnen dlo oksijene. Li bon pou bouton nan figi. Si w gen bouton nan figi w, ou vle fè figi w swa menm jan avè m, ou mèt itilize l. Ou mèt fè chanèl sa konfyans. Chanèl Koyelan Woodley epi Love Na, ou mèt fè nou konfyans. Twazyèmman, senkyèm, katriyèmman, eskize m si m tèlman cho m anvi ba nou bagay la. Katriyèmman, li bon tou pou moun lè yo fin mete yon rad, ou wè moun nan, lè moun nan fin gen yon rad, li fin mete yon rad, epi lè w gade pou jounen an, epi menm moun nan pa ka pran sant kò l, pa ka pran sant rad la. Enfeksyon po, li trè bon. Avan w mete rad, ou mèt pase l sou po w pandan 3 semèn konsa, ou p ap janm santi yon bagay konsa ankò. Ou p ap janm, p ap janm. Epi senkyèmman, li bon tou pou moun ki gen pye mayas. Si w bezwen konnen lòt 20 pwoblèm yo, kontinye abòne, like, pataje l sou kont Facebook ou, konsa w ap konnen plis de chanèl sa. M p ap ba w manti, chanèl sa vin yon vitès, paske se sèl chanèl, m p ap ba w manti, ki rich nan moman. Paske nou gen bagay e n ap pote bagay. Pa bliye abòne, like, pataje l. Konprann mwen? Epi kite yon kòmantè pou nou pou di kisa w te manke sezi nan tout sa mwen menm Koyelan Woodley sot di a la. Bye!.